Jan ou kapab konstate, il y a des dizaines d'enfants ki te reyini pou kapab pran jwèt yo e patisipe nan anbyans sa. Donk se yon inisyativ ki te la, ki te nan tèt mwen depi nan kòmansman ane 2018 lan. M te di m p ap kite ane an fini san m pa fè yon bagay ki pou make e zòn Mawotyè la. E vwala, ide a vini, m reflechi sou li, epi m rive akouche li. Men m pa akouche l pou kont mwen, paske pou kont mwen m pa t ap kapab reyalize sa n ap gade la. Une fwa ke m fè apèl ansanm avèk Fondation Mario Brégard, li pa t ezite pou l te reponn, pou l te di, Ariette, je supporte ton idée, m ap mache ansanm avèk ou ladan l. E se yo menm ou kapab wè ki mete kamyon televizè sa la pou timoun yo, pou yo te gade Mowgli, pou yo te gade plizyè videyo amizant, etsetera, enstriktiv egalman, e an giz danbyans, an giz danimasyon. Men se vre, nou gen animasyon, nou genyen jwèt pou timoun yo, men mwen menm pou kont pa m, m pa t ap kapab. M pa gen sifizaman de bra pou m te resevwa tout timoun sa yo pou asire ke yo tout te byen siveye e yo tout te satisfè. M fè apèl ankò a CDSI, CDSI ki se Centre de Développement Social et Intellectuel, se yon gwoup de jèn ki angaje yo nan fòmasyon jèn parèy yo, atravè des séances de pratique, atravè des visites guidées, paske nou gen anpil sit touristik nan peyi a, nou gen anpil kote ki poko eksplore, donk yo angaje yo nan sa, pou yo rann jenès jodi a yon jenès epanwi, yon jenès fòme. Donk, yon fwa m fè apèl a CDSI, CDSI chwazi di m y ap ansanm avè m pou reyalizasyon aktivite sa n ap gade la. Aktivite sa pote pou non Jou a pa yo. Jou a pa yo, se prèske menm jan avèk tit mizik mwen ke nou abitye tande deja, ki se Jou a pa l, men se yon ti kras opoze Jou a pa l. Nan Jou a pa l, mizik mwen, m rakonte istwa kote Wanita te ap pase mizè, te anba maltretans nan men matant li, eksetera, e ke jwa l, se te sèlman lè matant lan pa la. Se te sèlman lè matant lan te deyò. Enben, opoze a se kisa? Jwa pa timoun sa yo n ap gade la, se jisteman lide ke yo pral resevwa jwèt la, lide ke yo vini enjoy yo. Kite m di w, il y a 10 ans, m abite sou katye sa 10 ans, plus que 10 ans si je ne me trompe pas, yon aktivite konsa potko janm fèt. Se pou la première fois yon tèl aktivite fèt sou katye a, donk se te jwa pa timoun sa yo, pou yo te resevwa jwèt, pou yo te manje popcorn ansanm, bonbon ansanm, pou yo te bwè kola ansanm. Mwen menm, mwen se yon jèn atis ki kwè nan valè peyi m, ki kwè nan kilti peyi m, ki kwè nan sa m genyen antanke talan, asavwa mizik m ap mete deyò, sa m ap chante ladan l yo, men m sitou kwè nan valè moun. E moun pa fèt konsa tou granmoun. Moun sòti depi tou piti, depi timoun pou moute la. E deja se la pou tout moun al panche. Ki edikasyon timoun yo ap resevwa? Ki sipò yo genyen? Ki soutyen yo genyen? E Fondasyon Mario Brégard, atravè Ciné Citoyen, atravè plizyè lòt aktivite ankò mete sou pye, yo aksantye yo sou sa. Donk yo chwazi ban m le bra, CDSI chwazi ban m le bra, yo chwazi akonpaye Ariette Jean-Louis, et voilà le résultat. On écrit sur les murs à force de nos rêves, les espoirs en forme de graffiti. On écrit sur les murs où même l'amour se lève, un bonjour sur le monde endormi. Konsa, tout moun nèt. Leke sou manman, ay, leke sou. Leke sou manman, ay, leke sou. Leke sou prale danse. Leke sou prale danse. Leke sou danse pou nou. Danse, danse. Danse, danse, danse. Danse, danse, danse. Nan tout istwa nou abitye tande, si n ap pran istwa Labib, si n ap pran istwa zansèt nou yo, nou toujou wè ki wòl, kisa sa reprezante lè yon fanm enplike l nan kesyon peyi, nan kesyon antouraj, nan kesyon anviwònman. Donk, m se youn ladan yo. M se yon fanm total kapital e ki kwè nan sa l ap fè, ki kwè nan rèv li, ki kwè nan talan l e sitou ki trè imanitè. E m chwazi pran angajman antank atis pou mwen akonpaye ansanm de timoun sa yo ki se les enfants de Mahautière, Mahautière 81, 83, 85, 87. Donk, e si gen plis mwayen, ki sè, ki p ap pran tout Kafou. Pa gen anyen ki di ke yon lè m p ap responsab tout timoun Kafou. E m pa gen dout sou le fait que CDSI avèk Mario Fondasyon Mario Brégard ap toujou ansanm avè m, m pa gen dout sou sa. Men si gen lòt òganis ki ta vle rejwenn mwen pou antre nan konba sa, pou antre nan lit sa ansanm avè m, pa bliye timoun jodi, granmoun demen. Timoun sa yo bezwen plis ke yon jwèt. Wi, jodi a yo jwenn jwèt, yo jwenn animasyon, yo jwenn anbyans, men il n'y a pas que ça. Il y a l'éducation, il y a le soutien, il y a le support. Et c'est en ce sens ke m fè envitasyon avèk tout lòt òganis ki ta vle rejwenn mwen pou fè timoun sa yo viv e jan yo ta sipoze viv. Gen ladan yo ki al lekòl, men se pa tout. E m ap pwofite pou m di mèsi a Fondasyon Mario Brégard, mèsi a CDSI ki te chwazi kwè nan ide a, mèsi a des particuliers ki te chwazi pwòch mwen pou popcorn, bonbon, kola pou timoun yo te kapab amize yo. E randevou an kase pou lane pwochèn. Randevou an kase pou lane pwochèn pou yon tèl anbyans, pou jwèt, pou eksetera. Men timoun sa yo bezwen sipò kotidyen. Donc je suis là, je vous attends pour les enfants et on est tous avec les enfants. Merci.